Medam, mesye, nou kontan pou nou kapab prezan. Kòm dabitid, se sèvitè w Jacques Fanon ki prezan. Nou pral pale ansanm avè w de sa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. W ap swiv jounal VHTC Info, petèt ou sou radyo VHTC 91.5 FM oubyen sou Radyo Kreyòl 95 FM. Oubyen w ap gade l sou Jacques Fanon TV sou YouTube oubyen HT Light Movie Production. Ann wè kijan sa ye, men avan n ap fè w konnen ke jounal sa li patwone pa Global Advocate Solution, Best Price Tire Shop, HT Light Movie Productions, e nou pa bliye Radyo Tele VHTC, Radyo Kreyòl. San oubliye pou n salye atis Ti Pinyòl ki toujou la ansanm avèk nou, e poukwa pa direktè teknik nou, Marc Dony, ki toujou la, k ap fè yon travay kolosal. Marc, nou konnen gen ti non gate, Marco! K ap fè yon travay serye. Ann nou wè kijan sa prale sou jounal la avan menm nou antre nan enfòmasyon an detay nan Turks and Caicos Islands, men kèk nan pwen ki pral fè aktyalite, medam e mesye. Kabinè gouvènman an te fè 21èm rankont yo pou diskite pwen k ap fè aktyalite nan teritwa a. An menm tan, medam e mesye, genyen ministè afè sante ki fè konnen ke Turks and Caicos Islands pa genyen oksijèn pandan ke n ap pale la nan lopital yo. Pwen sa yo avèk divès lòt pral fè aktyalite, n ap pran yon ti poz tou piti. N ap tounen a toutalè pou nou vini avèk pwen sa yo e plizyè lòt an detay. Nou retounen pou n ka kontinye avèk enfòmasyon an detay nan Turks and Caicos Island. Ann wè kijan sa ye an detay, medam e mesye. Gen kabinè gouvènman TCI la ki sot fè 21èm rankont yo yè jedi 11 jen 2020 an. Nan rankont sa a, tout minis yo te prezan, men rankont sa a te fèt sou entènèt pa video call, kote ke minis yo t ap diskite anpil pwen ki enpòtan nan Turks and Caicos Island. Kèk nan pwen yo t ap diskite, medam e mesye, fò n fè w konnen ke genyen ministè finans ki pataje enfòmasyon sou doktè k ap antre nan teritwa yo, ansanm avèk ministè sante, e doktè kiben yo ki gen pou antre, e ankò tou, yo pale sou preparasyon ki ap fèt pou doktè yo e agrandi lopital yo nan Turks and Caicos Island, sitou lopital Providencial avèk Grand Turk. Yon lòt kote, yo te diskite, medam e mesye, lajan leta ke yo pral debloke pou ede etidyan Turks Islander k ap etidye Etazini. Etidyan sa yo k ap retounen nan teritwa, anviwon 114 konsa. Yo diskite plizyè lòt pwen enpòtan kote kabinè gouvènman an te deside, medam mesye, retire frè pwosedi dwàn sou moun k ap vin avèk pwodui alimantè tankou manje. E ankò tou, yo deside retire pwosedi, taks pwosedi dwàn sou moun k ap vin avèk pwodui dezenfektan. Pou moun k ap vin avèk pwodui alimantè, ou gen aksè de premye jen jiska 30 jen pou w pa peye 7,5 pousan taks pwosedi oubyen enpo pwosedi dwàn. Pou moun k ap vin avèk pwodui dezenfektan, ou gen de premye jen jiska 31 jiyè, tankou mask, nenpòt pwodui dezenfektan, pou w pa peye anviwon 7,5 pousan taks oubyen enpo dwanè ke moun konn peye lè w ap antre ak pwodui nan teritwa. Bon nouvèl kanmenm, gouvènman an pran desizyon sa a, medam mesye. Kabinè a te diskite ankò kijan ke yo pral aksepte vòl entènasyonal rantre nan peyi a apati de 22 jiyè 2020, 24 è la, èpòt pral louvri, gen anpil avyon entènasyonal ki pral retounen aktivite yo Turks and Caicos Island. Donk kabinè a te pran ti tan pou diskite sou pwen sa a. Lòt pwen k ap fè aktyalite toujou nan Turks and Caicos Island, medam mesye, donk moun ki bloke nan lòt peyi yo gen aksè kapab retounen, sitou etidyan yo, elèv yo ki ap etidye nan plizyè lòt peyi. Daprè ministè touris ki fè konnen ke yè jedi 11 jen 2020 an, gen 2 vòl entènasyonal ki te antre nan teritwa ki te mennen etidyan avèk lòt moun ki te bloke nan lòt peyi. Gen yon vòl ki te vini pa Air Bahamas ki te soti Nassau, gen yon vòl tou ki se British Airways ki te soti London, ann Angletè, ki te pase pa èpòt Heathrow pou yo vin nan TRS, medam mesye. De tout fason, moun sa yo pral pase yon ti tan an karantèn e otorite yo pral asiste yo. Men, gen ministè touris ki fè konnen ke ou menm ki ta bloke nan lòt peyi, ki ta vle retounen nan Turks and Caicos Island, ou kapab voye yon imèl ba yo nan imèl sa ki se travel@turksandcaicostourism.com. Ou kapab pataje enfòmasyon de ki kote ou ye, voye dokiman pou pyès legal ke ou genyen pou Turks and Caicos Island, e de la y ap fè aranjman pou wè si y ap ba w retounen avan menm èpòt Turks and Caicos Island louvri pou vòl entènasyonal. Men, ministè touris fè konnen fòk yo ta va boukle vòl sa avèk, medam mesye, liy avyon, se pa avèk yo, avèk liy avyon sa yo di ke vòl la, kontakte avèk yo menm pou ka fè aranjman pou kapab retounen. Avèk nan imigrasyon Turks and Caicos Islands ba konfime ke yo sot voye yon kantite de 271 Ayisyen retounen an Ayiti, rapatriye yo oubyen depòte yo. Minis touris la, minis imigrasyon pito, fè konnen ke nan 271 Ayisyen sa yo ke yo rapatriye yo an Ayiti nan semèn la, genyen yon kantite de 219 gason avèk 52 fanm nan yo, medam e mesye. Yon lòt kote, minis Onorab Faride William, minis imigrasyon an, felisite tout depatman yo ki travay fè di pou kapab reyisi pwojè sa. Donk li felisite an gwo imigrasyon, polis marin yo e avèk tout lòt ajans espesyal ki ede yo pou yo kapab reyisi vwayaj pou retounen anviwon 271 Ayisyen lakay yo ki te k ap teni yon kantite nan de batiman ilegal, yon lòt yo te tonbe sou yo te arete nan teritwa. Medam, mesye, fò n fè konnen ke minis lan pwofite pou fè tout moun sonje si yon moun ta va ap sere moun ilegal lakay yo kapab peye jiska 20 000 dola ameriken amann, oubyen ou ka pran 4 an prizon, oubyen ou peye ni 20 000 dola plis 4 an prizon ankò pou ta fè ap fè sa, medam e mesye. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo. Turks and Caicos Island, aktyèlman la pou n ap pale la, gen pwoblèm oksijèn nan lopital yo. Daprè sa nou aprann, medam e mesye, akoz de epidemi kowonaviris la nan lemond antye, ebyen, mache entènasyonal la vin pa gen oksijèn prèske ladan l. Pa sèlman Turks and Caicos Island, nan tout peyi ki gen pwoblèm oksijèn aktyèlman la. Turks and Caicos Island fè konnen, daprè minis sante a ki se Onorab Edwin, li menm Arsenault ki fè konnen, gen oksijèn la, si ta gen 2 moun ki bezwen oksijèn pandan 2 semèn, tout ti oksijèn yo gen la ap fini. Sa vle di ke tèlman pa gen oksijèn sou teritwa a. Donk, kisa yo pral fè, medam mesye? Sitiyasyon tèt chaje. De tout fason, nou menm n ap swiv kijan sa ye, e n ap kontinye pote enfòmasyon pou ou kòmsadwa. Madi 16 jen k ap vini la a, se dènyè jou pou moun ki gen pwoblèm avèk aplikasyon pou èd Leta t ap bay pandan kowonaviris yo, k ap travay nan sektè ospitalye. Donk, moun sa yo, si ke nou pa ranje aplikasyon an, voye dokiman ke otorite te mande nou voye yo, ebyen, n ap pèdi chans pou n ta genyen 1200 dola sa ke gouvènman li menm li ta bay la. Yon lòt kote, medam, mesye, madi 16 jen ankò, se dènyè jou pou biznis k ap aplike pou èd leta. Minis lan, madam Primè a, li menm, li mande tout ti biznis nan peyi a pwofite aplike, paske si w ap travay ak tèt ou, ou kapab genyen 1200 dola. Si w gen 1 a 5 moun k ap travay avè w, ou kapab genyen 2000 dola. Si w genyen 6 a 19 moun, ou kapab genyen 3500 dola. E si w gen 20 a 25 moun, ou kapab genyen 5000 dola. Li ankouraje tout biznis yo aplike. Men fòk ke biznis lan li anrejistre avèk NIB, ki se Asirans Nasyonal Peyi a. Men lòt kote, gen kabinè gouvènman an ki apwouve, medam e mesye, pou ke NHIP pa chaje moun penalite pou mwa mas avèk mwa avril akoz mwa sa yo, akoz de kowonaviris la, peyi a te lòk. Donk, kabinè gouvènman an deside pou ke NHIP pa chaje moun penalite pou mwa sa yo. Pwofite pou al aplike pou peye kòb ou dwe a, w ap gen chans 2 mwa sa yo, yo p ap chaje w penalite. Medam, mesye, nou ap kontinye avèk enfòmasyon yo, men nou panse ke se la ke n ap kanpe avèk enfòmasyon lokal Turks and Caicos Island. Ankò, sonje w ap swiv jounal BHTC Info lokal Turks and Caicos Island, se Jacques Manot. Sonje w kapab sispann oubyen abòne sou paj la Jacques Manot TV. Mèsi anpil tout moun, rete djanm, rete solid, rete avèk Bondye. Bye bye.